Gaz la, n ap mete l nan sitèn ki genyen nan zòn Tò, se sa? Jisteman, n ap ajoute nan sa w di a, ke 140 mil baril la, jan n te di yè, se yon sèl pwodui ke l konsène, se gazolin. Sèlman gazolin. Se gazolin. Gen yon kantite k ap nan Tò, ki deja nan Tò. Jodi a, bato a li menm, li deja pake nan Varreux pou li kapab vide rès la. Ok, sa vle di ke yo gentan fin desèvi Tò deja? Wi, yo desèvi Tò trè to nan maten an, paske fòk nou di popilasyon an ke sa pran tan. E sa te pran nan Tò apeprè 9 è de tan pou l te kapab ponpe 50 mil baril ki te dwe bay nan nivo sa. Ok, kounye a, èske gaz la li poko disponib nan ponp yo, paske m te bezwen gad sa avè w, gon rimè m tande la, bon, gon rimè m tande ke y al bay gaz epi pa gen kote pou yo pran yo, pou yo resevwa yo. Se yon rimè. Bon, an nou pa ka ap kominike sou rimè. Mwen menm ofisyèlman nan rapò m genyen, fò w pa bliye ke Leta ayisyen genyen 2 estrikti k ap fè entèfas nan sitiyasyon sa a, se Ministè dè Finans e BMPAT. A okenn moman, rapò m gen de operasyon jounen an pa di ke genyen sitiyasyon sa a. Fon ti bese volim radyo k bò kote w la lejèman. Fon ti bese volim radyo a. Ki fè objè de rimè sa n ap pale a. Ok, trè byen. An nou di, kòm nou te di l yè, e jodi a la, antre maten an, tout aswè a la, operasyon alimantasyon an kontinye. E nou rete kwè ke disi demen o kou de la joune, genyen maksimòm de ponp k ap an mezi pou desèvi popilasyon an. Gen enfòmasyon ki fè kwè ke te genyen de machin ki te kòmanse al livre nan ponp gazolin yo. Èske ou gen enfòmasyon sa tou? Wi, gen anpil ponp, gen anpil pwovens tou ki gentan resevwa sa. Donk operasyon an ap kontinye. Kòm nou, jan nou sot di l la. Ok. Kounye a, ann gade. Gaz la, gazolin nan, li rive. Erezman, mwen pale avèk plizyè pwopriyetè ponp ki di m ke te gen yon ti dizèl ki la, ki la tou, gen yon ti dizèl ki disponib. Di mwen, èske kagezon sa k antre an, li pral genyen yon ogmantasyon ki fèt sou pri a, pri galon an nan ponp lan? Gen anpil refleksyon k ap fèt, Guerrier. Donk, kòm mwen te deja di li, sa koute Leta ayisyen anpil kòb. Anpil, anpil kòb pou li kapab kenbe pri a nan ponp la depi plis d'1 an a pri ke nou wè l la. Sètadi 179 goud pou dizèl, 224 goud pou gazolin, eksetera. Sa koute Leta ayisyen, pa ane fiskal, plis ke 80 milya de goud. Sètadi 80 milya de goud, dabò, fòk nou dakò ke se biznis la, kabiran an, pwodui petwolye a, se yon biznis li ye ki nan men sektè prive. Li se yon pwodui denpòtasyon. E, kòm tout pwodui denpòtasyon, Leta genyen responsabilite pou l ta takse l nan peyi a. Leta pa takse l. E sa koute Leta plis ke 5 milya de goud dans un premier temps. Malgre sa, sa pa ase. Leta jwenn pou l ajoute, pou l ranbouse ankò an likid plis ke 2 milya de goud pou l kapab kenbe pri dizèl la a 179 goud. Sa vle di ke li koute Leta prèske 8 milya de goud pou li kapab kenbe pri yo jan w wè l nan ponp la. E lè w miltipliye l pa 12, sa bay plis ke 80 milya de goud. Okenn Leta, Leta jodi a, Leta demen, Leta aprè demen, tout moun sa yo ki nan opozisyon, ki aspire jodi a gen kòmand youn nan branch nan Leta. Alo? Alo? Wi, n ap koute w. wi, ki gen kòmand youn nan branch nan Leta, p ap kapab kenbe. Donk, refleksyon yo ap pousuiv pou Leta a wè nan ki mezi pou li diminye entèvansyon n, sètadi nan zafè sibvansyon pwodui petwolye nan peyi a, patikilyèman nan zafè dizèl la. Bon, anfèt, deba sa li fèt nan laprès e m panse ke gen anpil moun ki konsyan. M tande de ekonomis bò kote pa yo, yo konsyan sou kesyon sa. E jan w sot di l lan, m swete nèg ki nan politik yo jodi a, e sa te rive e Jovenel Moïse jisteman ki te pale de monte gaz, tweet sa li rete grave. E sa k fè fò yon nonm ou konn Leta, ou konn fonksyonman Leta, ou enfòme de li. Sa vle di ke menm nèg jodi a k ap itilize kesyon gaz la pou fè politik, pou bezwen kraze pouvwa, pou yo vin pran pouvwa, demen si Dye ve, si se peyi k ap fèt vre, sa vle di demen si Dye ve, kèlkeswa moun ki vini, pwoblèm sa, si n kenbe l, n ap rive yon kote, kote ke Leta a ap esoufle. Se sa w vle di? Wi, se yon eritaj ke l ap ye. Sa vle di jodi a nou gen responsabilite pou nou prepare yon Leta nan altènans demokratik atravè eleksyon pou kèlkeswa gwoup moun k ap vini an, pou gen mwayen nan men yo pou yo envesti nan sante, nan edikasyon, nan ranfòseman lajistis. Paske jodi a nou gen yon responsabilite pou nou oryante peyi sa a vè yon lòt jenerasyon d'hommes et de femmes. Pa gen lòt, pa gen wout pa bwa gèrye. Edikasyon, sante, nan 25, 30 an, n ap gen yon lòt jenerasyon moun. Nan 25, 30 an, fòk gen yon lòt Guerrier Dieucé, fòk gen yon lòt Guerrier Henry, fòk gen yon lòt Jean Michel Lapin nan peyi a, fòk gen yon lòt Moïse Jean Charles, eksetera, eksetera. Tout moun ki jodi a, ki di y ap travay pou Ayiti, fò yo panse nan 25 an, yo p ap gen menm enèji a pou yo kontinye defann Ayiti. Fòk nou menm, nou ankouraje yon lòt jenerasyon moun. Donk, pou ankouraje yon lòt jenerasyon moun nan peyi a, atravè edikasyon, sa gon kou. Sa gon kou. E kou a, se Leta, se responsabilite Leta. Se nan zafè taks pou Leta kapab reponn a kou a. Jodi a, popilasyon gon grenn bagay pou l veye, efektivman, kisa li ap fè avè kòb taks yo. Mwen pa kwè ajisteman pri pwodui petwolye nan ponp, ki se yon biznis prive, pa ka jodi a bloke peyi a. Fòk tout moun fè yon efò pou yo konprann aksyon ke nou dwe pran jodi a pou Leta sibvansyone pwodui petwolye yo. E nou rete kwè ke disi demen o kou de la jounen, genyen maksimòm de ponp k ap an mezi pou desèvi popilasyon an. Gen enfòmasyon ki fè kwè ke te genyen de machin ki te kòmanse al livre nan ponp gazolin yo. Èske ou gen enfòmasyon sa tou? Wi, gen anpil ponp, gen anpil pwovens tou ki gentan resevwa sa. Donk operasyon an ap kontinye, kòm nou, jan nou sot di l la. Ok. Kounya, ann gade. Gaz la, gazolin nan, li rive. Erezman, mwen pale avèk plizyè pwopriyetè ponp ki di m ke te gon ti dizèl ki la, ki la tou, gon ti dizèl ki disponib. Di mwen, èske kagezon sa k antre an, li pral genyen on ogmantasyon ki fèt sou pri a, pri galon an nan ponp lan? Gen anpil refleksyon k ap fèt, Guerrier. Donk, kòm mwen te deja di li, sa koute Leta ayisyen anpil kòb. Anpil, anpil kòb pou li kapab kenbe pri a nan ponp la depi plis d'1 an a pri ke nou wè l la, sètadi 179 goud pou dizèl, 224 goud pou gazolin, eksetera. Sa koute Leta ayisyen pa ane fiskal plis ke 80 milya de goud. Sètadi 80 milya de goud, dabò fòk nou dakò ke biznis la, kabiran an, pwodui petwolye a, se yon biznis li ye ki nan men sektè prive. Li se yon pwodui denpòtasyon e kòm tout pwodui denpòtasyon, Leta genyen responsabilite pou l ta takse l nan peyi a. Leta pa takse l. E sa koute Leta plis ke 5 milya de goud dans un premier temps. Malgre sa, sa pa ase. Leta jwenn pou l ajoute, pou l ranbouse ankò an likid plis ke 2 milya de goud pou l kapab kenbe pri dizèl la a 179 goud. Sa vle di ke li koute Leta prèske 8 milya de goud pou li kapab kenbe pri yo jan w wè l nan ponp la. E lè w miltipliye l pa 12, sa bay plis ke 80 milya de goud. Okenn Leta, Leta jodi a, Leta demen, Leta aprè demen, tout moun sa yo ki nan opozisyon, ki aspire jodi a gen kòmand youn. Alo? Alo? Wi, n ap koute w. Wi, ki gen kòmand youn nan branch nan Leta, p ap kapab kenbe. Donk, refleksyon yo ap pousuiv pou Leta a wè nan ki mezi pou li diminye entèvansyon l, sètadi nan zafè sibvansyon pwodui petwolye nan peyi a, patikilyèman nan zafè dizèl la. Bon, anfèt, deba sa li fèt nan laprès e m panse ke gen anpil moun ki konsyan. M tande de ekonomis bò kote pa yo, yo konsyan sou kesyon sa. E jan w sot di l lan, m swete nèg ki nan politik yo jodi a, e sa te rive e Jovenel Moïse jisteman ki te pale de monte gaz, tweet sa li rete grave. Se sa k fè fò w nonm ou konn Leta, ou konn fonksyonman Leta, ou enfòme de li. Sa vle di ke menm nèg jodi a k ap itilize kesyon gaz la pou fè politik, pou bezwen kraze pouvwa, pou yo vin pran pouvwa, demen si Dye ve, si se peyi k ap fèt vre, sa vle di demen si Dye ve, kèlkeswa moun ki vini, pwoblèm sa, si n kenbe l, n ap rive yon kote, kote ke Leta a ap esoufle. Se sa w vle di? Wi, se yon eritaj ke l ap ye. Sa vle di jodi a nou gen responsabilite pou nou prepare yon Leta nan altènans demokratik atravè eleksyon pou kèlkeswa gwoup moun k ap vini an, pou gen mwayen nan men yo pou yo envesti nan sante, nan edikasyon, nan ranfòseman lajistis. Paske jodi a nou gen yon responsabilite pou nou oryante peyi sa a vè yon lòt jenerasyon dòm e de fanm. Pa gen lòt, pa gen wout pa bwa gèrye. Edikasyon, sante, nan 25, 30 an, n ap gen yon lòt jenerasyon moun. Nan 25, 30 an, fòk gen yon lòt Guerrier Dieucé, fòk gen yon lòt Guerrier Henry, fòk gen yon lòt Jean Michel Lapin nan peyi a, fòk gen yon lòt Moïse Jean Charles, eksetera, eksetera. Tout moun ki jodi a, ki di y ap travay pou Ayiti, fò yo panse nan 25 an, yo p ap gen menm enèji a pou yo kontinye defann Ayiti. Fòk nou menm, nou ankouraje yon lòt jenerasyon moun. Donk, pou ankouraje yon lòt jenerasyon moun nan peyi a, atravè edikasyon, sa gon kou. Sa gon kou. E kou a, se Leta, se responsabilite Leta. Se nan zafè taks pou Leta kapab reponn a kou a. Jodi a, popilasyon gon grenn bagay pou l veye, efektivman, kisa Leta ap fè avè kòb taks yo. Mwen pa kwè ajisteman pri pwodui petwolye nan ponp, ki se yon biznis prive, pa ka jodi a bloke peyi a. Fòk tout moun fè yon efò pou yo konprann aksyon ke nou dwe pran jodi a pou Leta sibvansyone. Anpil refleksyon pwodui petwolye yo. Anpil, anpil refleksyon. Nou gen de ekip teknik k ap travay. E o moman opòten, n ap gen pou nou kominike o gran piblik ki desizyon ke nou pran nan sans sa. Ok, e moun yo pale de gaz pwopàn nan ke se dènye tan moun itilize anpil. Èske pa genyen, èske l ap rete menm jan an? Èske gen refleksyon k ap fèt sou li tou? Refleksyon ap fèt sou tout pwodui sa yo ke nou konsidere kòm dè pwodui denpòtasyon. E Leta pral genyen, o ka pa ka, pran responsabilite l e di nan o gran piblik desizyon li pran nan sans sa. Tout sa nou wè k ap devlope nan rezo. Sosyo depi aprè midi a ki di ke leta pral fè si, egzekitif pral fè sa, e lè n ap pran responsabilite a, n ap pran l e mwen garanti tout moun n ap pran l nan benefis majorite a. Ok, bon, kòm mwen konnen ou se premye minis demisyonè, ou an enstans de depa, pral gen yon nouvo pouvwa. Men, gen anpil lòt desizyon n ta pran tou. Gen yon mouvman kontrebann ki koni, ke tout peyi a konnen. E, bon, antouka, kòm mwen konnen ke la a se afè kourant ke w ap jere jiskaprezan. E mwen konnen ke ou anvi ale, ou pa twò vle rete paske kanmenm sa fè lontan. Men, mwen panse ke fòk klèman genyen de desizyon ki pran pou pèmèt ke lavi li reprann efektivman. Jean Michel Lapin, mèsi anpil. Wi, w ap ajoute yon bagay? Si w pèmèt mwen fè yon parantèz sou sa w sot di a la. Leta gen yon randevou. Se yon randevou ke l pa ka rate. Sa mwen rele mwen menm refòm administrativ, refòm enstitisyonèl. Ojodwi, m ap pwofite de mikwo w la pou m di tout moun, moman an vini pou pa gen solisyon politik a pwoblèm peyi Dayiti. Depi plis ke 30 an, n ap pote solisyon politik. Jodi a, solisyon an dwe teknik. E m ap pwofite pou m prezante yon konpliman a mesye Pachavòb ki nan dènye entèvansyon l pa rapò a pwopozisyon de sòti de kriz li t ap fè a, ki te gen kouraj pou l di jodi a moman an rive pou politik la fon kanpe, pou l bay teknik la òganize peyi a pou li, apre a remèt li. Mèsi Guerrier dèske w te pèmèt mwen pote mesaj sa a bay pèp ayisyen. Mèsi anpil, a byento. Mèsi anpil.